Si i parèt yon kote l ap fè yon arimaj tou, i wè se yon dread ki la. Deja ou gentan konnen estereyotip yo ki gen yo, diskriminasyon ki gen pa rapò a dread. Mwen se tout tan, bon gen k rale zam brake dèyè tèt an. Yo chivoke m, men yo pa leve men sou mwen pou yo ban m kalòt, kout kòch, zam, bagay. Men èske sa rive deja Prince? Yo genyen de polisye kòmsi ki kanpe w pa rapò a stil ou, pa rapò a dread ki nan tèt ou la, y ap poze w kesyon, mande w pyès, tou sa. Wi. Ou kwè gen yon ane k pase, chèf pa kanpe m nan lari Okap. Souvan fwa men di w, gen moun ki kanpe m nan lari paske pou yo m pa ayisyen. Ok. Ou konprann? Gen chèf menm ki kanpe m nan lari paske li pa konnen moun sa, li pa konnen moun sa. Sa pa yon Ayisyen. Ba li rele li petèt l ap pale ak li pou li wè si se yon Ayisyen li ye. Petèt li ka yon Ayisyen tou. Ou konprann sa m di w la? Gen nèg ki wè w se nan ki kontèks li wè w tou. Nan ki fason li wè w l ap rete w. Tankou si nèg la ap fè sikilasyon, w ap pase sou yon moto. E tou twouve w dwòl pou li, l ap toujou kanpe moto a, li pale ansanm avè w. Si li parèt yon kote l ap fè yon arimaj tou, li wè se yon dread ki la. Deja w gentan konn estereyotip yo ki gen yo, diskriminasyon ki gen pa rapò a dread. Mwen se tout tan, bon gen k rale zam brake dèyè tèt an. Paske mwen m pa nèg ki pran, dizon m pa pran presyon vrèman. E pa paske m pè yon moun, m pa pè ou chèf, ou gen wòl ou, mwen m gen wòl an m. M pa kwè anfrenn on règ k apre mete m nan pwoblèm avè w. Men, kanpe m tou pa yon pwoblèm. Ou konprann? Kanpe m pa yon pwoblèm, mande m idantifye m pa yon pwoblèm. Tout sa k ka pwoblèm pou mwen, se lè w kanpe m sou yon mòd estereyotip, epi ou vle leve men sou mwen. Ok, donk sa poko rive pou lapolis leve men sou ou? Non, yo chivoke m, men yo pa leve men sou mwen pou yo ban m kalòt, kout kòch, zam, bagay. Sof ke yo rale zam dèyè tèt an m paske m sonje yon fwa m t ap soti Plèn di Nò, epi m te wè yon patnè, m te nan yon ti moto, men sa k moun ti moto yo m ye menm, m wè yon patnè epi m ay kote epi te gen se 2 chèf, m pa menm rann kont se chèf, mwen se kèk sekirite, men se 2 nèg SDPJ. Epi yonn rele m, m ay kote l, l ap pale, idantifye m, idantifye m. Gon kote li poze m yon kesyon nenpòt 4 fwa, diferamman, men se toujou menm kesyon an. M reponn li yon premye, m reponn li yon dezyèm, m reponn li yon twazyèm fwa, katriyèm fwa m di monchè ou poze m twòp kesyon. Se menm kesyon ou poze m 4 fwa la e m reponn ou wè i make nan pyès an m metel kote metel bagay m pap reponn ankò. Sa vle di paske ou wè i. Donk se m pa konnen si se ki konfimasyon y ap chèche oubyen se chèche y ap chèche yon fason pou yo frape moun pou sa bon. Men mwen yo rete m souvan e ke m pa janm gen twò gwo pwoblèm lè chèf rete m nan lari vrèman. Ok. A yo ka rete m, men yo pa ka arete m, se sa, ou konprann? Yo ka arete w, men yo pa ka arete w. Yo ka rete m, yo pa ka arete m. Paske pou arete m, ou pa ka leve konsa w leve w arete m. Fò ta wè m nan yon ak oubyen m ap fè yon bagay ki pa bon, ou ta di w arete m. Oubyen yo pote yon plent ou gen yon manda pou vin arete m, ou pa ka leve w arete m konsa. Bon, peyi a yon peyi tèt chaje li ye. Bon, tèt chaje, tèt chaje. Dèfwa, moun nan pa bezwen manda non, li ka sèlman wè w, li pa renmen fòm tèt ou, epi li deside, li di m ap mare miche. Bon, enben, nou mwen se nan nati a m kwè. M panse nati a ka bay jistis la jan pou li bay li a. M pa bezwen al okenn kote non, nati a rete nati a. Ou pa konn moute, ou konn moute pye mòn? Non, m pa moute pye mòn non. M sonje m monte mòn wi, m te konn ale nan kwa lè m timoun. Apre sa, m di m pa prale la ankò. Katolik ou te ye lè sa? A wi, e zanman m pa relijyon menm. Yo te, moun nan m yo katolik, sa vle di m fèt ladan. M pa gen okenn relijyon sou tè a non. Paske m, tout relijyon se ipokrizi. Sa vle di ou pa gen yon sèk ou frekante? Non, m pa okenn sèk. M gen sèk m adere. Ok, ok. Sa vle di m pa frekante yon sèk pou m di m fè pati sa, kòmsi m ap wè y vini, si se kòmsi chak samdi tankou advantis fò m vin legliz, chak dimanch fò m al legliz, non. M just adere a sèk Rastafari paske m renmen jan yo viv, yo kwè nan lanmou, yo kwè nan pataj, yo kwè nan respè tou sa yo. Epi yo kwè nan lanati tou. Men, pa kont, souvan fwa m pa twò vle pou yon moun panse m se yon rastaman. Konprann mwen wi? Bay montre w. Lè moun nan pran rastaman nan nan sans relijyon, li vin menm jan ak lè w di y katolik ou di y batis. Se ipokrizi. Ok. Nou konprann? Men lè moun nan di w rasta man nan se yon mòd de vi, la m pi vit ka konprann. Menm lè relijyon an se yon mòd de vi yon kote wi. Men se nyans ki anbrase ki fè tout ipokrizi sa yo paske yo yo gon prensip. Mache sou tèl prensip, tèl bagay. Rastaman nan gen prensip ey tou paske gen rasta ki wè rasta kon relijyon, gen rasta ki pa wè li pou relijyon, se yon mòd de vi. Menm jan yon moun ki natiralis. Natiralis la se yon mòd de vi, ou konprann? Se pa kòmsi moun nan natiralis li gen pwoblèm ak sa oubyen li fè pati yon sèk. Non, pa gen sa. Se toutafè yon bagay ki gen rapò a tout sa k natirèl li panse li ka rann li ladan, ou konprann, oubyen li retwouve l ladan tou.